Jisteman, se sa m ap di yo depi nou kòmanse mouvman revolisyon an. Depi premye jou m pale de revolisyon, mwen di se yon revolisyon pasifik. E se sou do pèp la. Se pèp la k pou fè l. Nou k ap montre l wout la, nou k ap di l men sa pou n fè. Men fòk jenès la pran konsyans. Gade pou wè Bangladèch, nan mwens ke yn semèn, yo tiye 300 jèn. Men sa pa anpeche ke yè swa, jèn yo pran biwo premye minis lan. Yo fòse l demisyone, yo fòse sistèm nan fè bak. Nan on semèn, yo tiye 300 jèn. Gade jan yo te fè l avan. Kisa ki okazyone pasivite sa lakay jenès ayisyèn nan, senatè Guy Philippe? M panse povrete ekstrèm nan, dezilizyon, e politisyen youn aprè lòt pi kowonpi ke lòt, pi mal ke lòt, vin fè ke jèn yo panse ke pa gen repè ankò. Yo pa fè okenn moun konfyans ankò, yo pa menm fè tèt yo konfyans. Yo aprann nou pa fè tèt nou konfyans. Yo aprann nou ke Ayiti se yon peyi ki fini. Dayè, yo ouvè chèn, yo pran tout ti piti ki te kab panse yo, ou di mwens majorite ladan yo, y al Chili, y al Brezil, y al Etazini, y al nan Biden. Yo drennen tout san peyi a. Alò la, alò la senatè, èske nou ka di se jenès la ki responsab? Ann di la, se de moun kidnape. Jan w ap dekri sitiyasyon, se de moun kidnape. Yo pran nan yon konplo e yo ladan li. Se sa fè yo pa menm, jan w di l la, yo pa menm konsyan de tèt pa yo. Mwen menm, jodi a mwen akize jenès la paske se li sèlman ki ka sove n. Se jenès la, se pèp ayisyen an jeneral sèlman ki kab chanje Ayiti. Ann antann nou. Mwen renmen tande Ayisyen k ap pale de revolisyon, de Afrik de Lwès, de bagay. An Afrik de Lwès, pa egzanp, Thomas Traoré, eskize m, m manke di Thomas Sankara. Traoré, li gon lame k kwè nan peyi l, wi. Wi. Nèg Nijè yo, nèg Mali yo, yo gon lame ki kwè nan peyi yo, yo gon polis nasyonal ki kwè nan peyi yo. Isit ou gon polis nasyonal vandi. Ou gon fòs ame Dayiti pouri e vandi. Fòs ame a gentan pouri e vandi? Sa pa vle di. Sa w riyon m gade la, li ko menm fèt non? Li nan men nèg yo deja? Tande, ban m eksplike w, sa pa vle di pou otan pa gen polisye ki renmen Ayiti, k ap sakrifye vi yo pou Ayiti non. Sa pa vle di pou otan pa gen militè k ap sakrifye vi yo pou Ayiti non. Men kòm enstitisyon, kòm moun k ap dirije enstitisyon yo, wo eta majò fòs sa yo, yo pouri. E pa gen yon moun ki gen ase fòs nan fòs sa pou di non. Dezòd sa rive twò. Kòman w konprann? On nèg li poko menm kab bay lèt de kreyans li kòm anbasadè, l ap fè rankont avèk chèf lame w nan peyi, anbasadè wi, l ap fè rankont avèk chèf polis ou, l ap pale de, l ap defini politik sekirite on peyi, on peyi souvren. Epi pou on chèf lame panse sa e nòmal. Pou anbasadè poko menm prezante lèt de kreyans li ap ba l lòd. Pou on chèf de polis aksepte pou l di sa se nòmal. E ki peyi n ap fè? Kòman lakay li? Yo fè 5, 6 an y ap ame jèn gason ak jèn fi. M pa t la mwen menm. E nan prizon m te ye. Yo te gentan kidnape m. Men yo fè 5, 6 an y ap ame jèn gason, jèn fanm. Nan zye sosyete a, nou pa di anyen. Menm lè n plenyen, n fè yon ti plenyen. Madam Lalin vini, l di fòk tout moun met tèt yo ansanm. Nou pa di anyen. Se madam Lalin. Tout sa l di, se Loni, se BINUH, se bagay, se nòmal. Nou di non, nou sone sonèt la, nou di non, nou pa kab pran nan sa ankò. Gon jan pou n soti nan ensekirite a, gon jan pou n mennen lapè. Lekòl pral ouvè. Kòman timoun yo pral lekòl? Hein? Menm moun Okay jodi a ap plenyen. Yo pa kab vini. Yo achte yon ekip bis, yo dwe labank, yo pa ka fè komès yo, paske Leta pa kab pèmèt yo travèse e Kafou Gresye pou y al fè djòb yo. Tout moun, depi konbyen ane yo aksepte l? Malgre ke m di yo gon plan, gon jan n kab soti, blan an nan tout awogans li, ki enterè yo nan lòt peyi. Donk lè w rive nan yon peyi an dekonfiti konsa, se sèl pèp la ki ka retire n nan sa n ye a la. Se sèl jenès la ki pou pran responsabilite l. Ame yo de kouraj tankou nèg yo fè Bangladesh, tankou yo fè Sri Lanka, epi pou n chanje peyi a. Nou pa ka Men, men, senatè, ki sa w panse n kapab fè la pou nou kontinye sansibilize jenès la pou n di l li lè li tan pou l reveye l e pran desten l an men? Ki sa w panse nou dwe fè la a? Nou sot fè yon gwo mouvman de mobilizasyon nan peyi a de desanm a jodi a pou nou te kab kapote sistèm nan. E n ap kapote l kanmenm. Li pran ti tan. Men nou fè yon gwo bagay de kote n te ye pou nou rive la. Men yo tèlman fè jenès nou an pè, w ap wè gade pou wè se yon dizèn, yon douzèn vil ki te vrèman batay. Ou pran Wanament, ou pran Okay, ou pran Miragwàn, ou pran Jeremi, ou pran Tigwav, ou pran Grangwav, ou pran Bèlans nan Sidès, ou pran Gonayiv. Men gon seri de vil, moun yo rete amòf. Se kòmsi tout bagay anfòm pou yo. Non. Se pou jenès la konprann li gen responsabilite l jodi a la. Fòk nou pran responsabilite nou. Nèg ki di se jèn yo ye yo. Menm jan men jenès Bangladèch la sot fè l, jenès Sri Lanka a fè l, fòk jenès ayisyèn nan fè l, fòk nou trase yon egzanp. Tande.